soti lwen. E ale pran papa, n soti lwen. Aksidan Ivo Loko, soti lwen. Antre ta o. Soti lwen. Se ale pran papa, soti lwen. Bilolo! N ap di bonjou, bonswa a tout e a tous, ak tout moun ki ap swiv nou sou rezo sosyo yo. E non pa mwen se Rongan Sambael. E jodi a nou nan lakou Pandiasou, e nan 25èm anivèsè kongrè REBA, ki se Rezo Ekimenik Biblik Dayiti, kote ke yo menm nan lakou Pè Aman, kote nou te genyen Pè Yves, li menm ki te alatèt avèk Pè Emile e Agwonòm Dòt, nan gwo kokennchenn kongrè sa a pou yo te fete 25èm ane kongrè, sa vle di 25èm rekòt kafe REBA li menm li t ap fete a. Kote yo te pwofite envite, ebyen, moun ki soti nan 10 depateman ki reprezante yo, e nou menm nou te la kòm reprezantan vodou a. E nou te genyen Lakolonbi tou ki te voye prèt legliz pa yo, Jesou, ki te la, ki t ap vin fè sa, ki te fè pou nou sa yo rele dyalòg entèrelijye e dyalòg entèkiltirèl. E se yon egzanp vivan. Yon egzanp vivan pou nou konprann nou menm Ayisyen, nou kondane pou nou viv ansanm. Nou kondane pou nou met tèt nou ansanm. Se pa divizyon ki kapab fè peyi sa a ale vè lavan. Men se lanmou, se respè, se patisipasyon. Se pa nan voye prezidan ale, nan kase vit magazen, nan blese moun, ou menm ki gen zam nan touye moun ki bò lakay ou, ke ou ka fè peyi sa avanse. Men se nan lespri konvivyalite, nan lespri dapatenans, lespri patriyotism, lespri tèt ansanm, kèlkezanswa ran sosyal ou, kèlkezanswa relijyon ou, kèlkezanswa kapasite entèlektyèl ou te genyen, oubyen yo te di w te moun ki pa konn li. Nou se pitit yon sèl manman, yon sèl papa. Ayiti. Ayiti se li k pou devan. Aprè sa, nou menm pèp ayisyen an, nou dwe mete nou ansanm. Jodi a, peyi a gen twòp kraze brize. Ti krik ti krak, vle pa vle fò prezidan ale. Prezidan an eli pou 5 an, se dwa nou, se yon devwa nou genyen pou nou pale de kesyon Petro Caribe, pou gon jistis anndan peyi a, jistis sosyal, pou moun ki merite jistis jwenn jistis, pou moun ki merite jwenn prizon al nan prizon, richès peyi a pou l separe ak tout moun ki gen nan peyi a, richès peyi a pa ka separe ak yon gwoup moun, epi yon gwoup moun ap mouri a grangou anndan peyi sa a. E nou kwè REBA li menm, batay li a, se batay sa l ap mennen tou, batay pou nou mete nou ansanm. Pou kèlkezanswa ideyoloji nou, pou nou ansanm. Nan tèt ansanm, nan respè youn pou lòt, nou kapab ale vè lavan. Ebyen, nou pwofite pou nou di Agwonòm Dòt on gwo kout chapo pou li. N ap di Pè Iv on gwo kout chapo pou li. N ap di Pè Emil on gwo kout chapo pou li. E tout reprezantan REBA yo nan 10 depatman an, on gwo kout chapo pou yo. E n ap pwofite tou salye Lakolonbi e tout lòt nasyon ki te patisipe avè nou nan seremoni sa a, nan sa nou rele REBA ki te fè dyalòg entèkiltirèl e entèrelijye. Si sektè relijye a li menm li mete l ansanm pou lapè renye anndan peyi sa a, ebyen poukisa nou menm ki nan Site Solèy, Gran Ravin, Raboto, e Ti Bwa, Kakwèt, nou pa ka mete nou ansanm pou nou viv? Fòk nou mete nou ansanm pou nou viv. Ke w vle ke w pa vle, nou kondane pou nou viv ansanm. Nou kondane pou nou manje ansanm. Menm si peyi a pa gen anyen, ti sa nou rete a nou pa ka kraze l. Kamyonèt yo pa kraze yo. Machin prive yo pa kraze yo. Magazen yo pa kraze magazen yo. Restoran yo pa kraze yo. Lekòl yo pa kraze yo. Bis Leta yo pa kraze yo. Jovenel Moïse, ki se prezidan de la Repiblik la, apre 5 an li pral fè wout li. E si nou kraze tout bagay ki gen nan peyi a, p ap ret anyen pou nou viv. E lè sa a, nou pral oblije al kache Sendomeng, Gwadloup, Matinik, Senegal, Brezil, elatriye. Nou te kite Lafrik an 1500 pou nou te vin la a. Nou fè yon gwo batay 14 dawout 1791, ki debouche a soulèvman jeneral dè esklav le 22 dawout 1791, ki pral akouche premye janvye 1804. Se te nan lanmou, nan lapè seremoni Bwa Kayiman an te fèt. Jodi a, nou fèt pou nou mete nou nan menm lespri sa a pou nou kapab ale vè lavan menm jan avèk REBA ki se Rezo Ekimenik Biblik Dayiti. Non mwen se Rongan Sambael, nou Petyonvil, Montay Nwa, Enpas Jòj, nimewo 502. Telefòn nou yo, w ap gen 2 nimewo telefòn, se WhatsApp yo ye, ou kapab rele nou se 509 37 34 92 04, 509 49 19 40 40. Nou mèsi w, ou menm k ap swiv nou sou tout rezo sosyo yo. Ebyen, n ap vin avèk yon lòt emisyon pi cho, pi djanm pou nou kapab fòme w, enfòme w sou la tradisyon ansestral. Ayibobo! Ayizan, ayizan, bele kou. Ayizan, ayizan, bele kou. Sènye. Sènye, ayizan, bele kou. Ayizan, ayizan, bele kou. Ayizan, ayizan, bele kou. Sènye. Sènye, ayizan, bele kou. El nombre de Ayizan es el nombre de la mujer del corazón de Dambala Wedo, del misterio de la culebra. Y cada haitiano, cada haitiano se llama Ayizan. Es el nombre de cada uno, cada una en Haití. Men n ap raple ongan ki la ak manbo yo, nou pa dyab. Efektivman, lè y ap pale de dyab, nan lang tayinos, dyab ekri DJAB. Sa vle di fòs pouvwa. E se a pouvwa sa menm, 14 dawout 1791, nou te arive mete nou ansanm pou nou te kòmanse batay pou aboli lesklavaj. Le 22 dawout 1791, se te gwo soulèvman jeneral dè esklav ki t ap pèmèt nou ta pral abouti a 18 janvye, a premye janvye 1804. Seremoni Bwa Kayiman se konkistadò yo. On batay analfabèt, sa vle di moun ki pa t al lekòl, men ki òganize. Avèk moun ki deja gen teknoloji yo rele Napoléon Bonaparte. E moun ki pa t konn li sa yo, ki pa t konn ekri sa yo, Yo arive bat lame le pi pwisan di mond a lepòk, ki se lame Napoléon Bonaparte. Men, fò nou poze tèt nou kesyon, kisa Bwa Kayiman vle di? Gen moun ki di, se yon kochon yo te touye ladan l. N ap di non, se pa vre. Gen moun ki di se yon fanm ki te rele Dantò pou l te touye yon kochon. N ap di se pa vre. Men te gen yon esklav pami tout esklav yo ki te rele Ti Jan Batis Viksama. E l te di, Moman an rive pou nou mete nou ansanm menm jan avèk travay Eb ap fè a, pou nou aboli lesklavaj, pa sèlman ann Ayiti, men patou dan lemonn. E l pran kouto a, l leve l vè solèy leve a. Li di, M pral koupe venn kou mwen. Paske yo di nou tout nèg ki la a, nou se kochon mawon. E chak moun ki va tranpe dwèt yo nan san mwen. E yo pral afwonte blan franse yo e n ap genyen batay la. Aprè midi a, Reba menm vin avèk menm bagay Boukman nan, menm pawòl Boukman nan. Paske se yon seremoni Bwa Kayiman ki gen la a, nan moman n ap pale la a. Se pa fasil pou vodouyizan ak pwotestan melanje ansanm. Men Reba a rive fè batay sa a ankò. Chak moun ki la dwe pot mesaj la bay nan depatman l lan. Pou l di Reba, batay l ap fè a fòk tout moun met men ansanm, ikonpri Leta ayisyen, pou nou kapab retire Ayiti kote l ye a jounen jodi a. Paske batay Reba a, se batay Jezi Kris t ap mennen an. Batay Reba a, se batay vodou a t ap mennen nan Bwa Kayiman. Se yon batay ki jis, ki pwòp, ki nèt. M ka rele w la nan moman sa pou m mande w kiyès ki wongan, pa gen wongan la. Pa gen manbo la. Pa gen pastè la. Pa gen pè la. Nou se frè ak sè, nou bliye relijyon nou nan moman n ap pale la. E se sa ki Reba a. Pa vin senpleman pou w gade, pou w tande, men vini pou w gade, pou w tande, pou w al pot pawòl la nan depatman w nan, pou w di fòk Reba rive lakay ou, paske l poko rive la. E nou vin la pou nou patisipe avèk Reba. Pou nou aprann e pou nou di de pitit an pitit kisa zansèt nou yo te fè ki fè nou te libere. E nou kwè se sa nou pral genyen pou nou di. Desalin o, kote libète nan tonnè? Pa rele Chalmay Ferraro. E Leta ayisyen te remèt mwen yon dokiman pou m kapab vwayaje, paske mwen menm, dokiman m yo pa t legal, paske legliz katolik ak legliz pwotestan pa pase paragraf anba l. E poukisa? Paske papa m pa t janm vle pou rasin li te pase nan okenn legliz. E m kwè se pou sa batay la te mennen an, pou nou kapab rete vodouyizan, pou nou pa t chanje relijyon nou ki se vodou a. Paske gen legliz ki konn mande pou nou chanje non nou. Yo pa renmen non an. Samba El. Sa vle di yon moun k ap chache konn rasin ni. El ki se triyang lavi a menm. Ebyen se konsa nou kòmanse nan Radyo Bannann Kreyòl, nou fè 15 an n ap fòme jèn yo ak tout lòt moun ki vle konn vodou. Nou pase nan radyo Ini FM, Radyo Signal FM, Radyo Tele Las America ak televizyon. Nou arive ale nan Panama, tout zòn Lamerik la nèt, Lamerik di Nò, pou nou ap fè emisyon. An Repiblik Dominikèn, Gwadeloup, Jamayik, Trinidad, Kiraso, Sendomeng, Brezil, Kongo Brazavil e Kongo Kinshasa. Tout se nan kad pou nou kapab aprann fòme moun sou la tradisyon ansestrò. Aprè tout travay sa, nou di nou pa t ka rete kanpe gade. Wongan ki la ap mande manbo, ap mande moun ki vin lakay yo 30 000 dola ayisyen pou yo ba yo pwason. Gen k mande 20 000 dola ameriken pou l ba yo pwason. Pou yo inisye. Mwen menm m arive batay, m bay 6 000 entèlektyèl ason san ke yo pa depanse lajan sa yo. 6 000. Nou arive bay Wesner Morancy ason, li menm ki te prèt legliz katolik womèn. E lè l fin pran ason, mwen menm, li ban mwen sa yo rele vodou e la spiritualité. L aprann mwen pou m aprann vodouyizan yo priye avèk yon balèn san ke m pa bezwen rele lwa, fè okenn makakri. M ekri liv sa ki gen tout lakou ladan l. Nou genyen premye non moun nou kapab di. Ebyen, se dwayen ki nan dwayen inivèsite a. Li menm nou inisye l kòm chanprèl bizango. Doktè Blo. Li bay dizon pa l nan liv sa a pou nou ekri l. Madam ex Eddy Lubin, ki se minis kilti peyi a, ki te pase pandan konbyen tan nan peyi a, ki bay dizon l. Lakou Souvnans, Lakou Soukri, Lakou Dereal, Lavil Okan, Sous Enperyal, kote nou chita la a, nou pase 5 an pou n ap fè rechèch nan zòn sa a sèlman, n al nan tout sous yo kontra tout wongan pou nou pote yon rapò nan liv sa a, nan zòn Plato Santral. E nou prepare yon wongan ki rele Sederal Nwèlis nan Plato Santral. E se li menm ki gwètò depatman Plato Santral la. Anndan liv sa a, nou jwenn tretman fèy, ekòs, rasin, te, tizàn, enfizyon, maserasyon ak dekòksyon. Vodou istwa. Vodou kilti, vodou relijyon, antwopoloji, kosmoloji, elatriye. 30 an nou fè pou nou fè travay sa a. Chak moun Reba pral fè kado liv sa a, n ap di yo pa jete l, paske Leta ayisyen te mande nou pou yo sipòte nou nan liv la, men pou yo pa vann li, nou fè l avèk pwòp kòb pa nou, e nou pote 15 pou Reba. Tout libreri mande nou achte l, nou p ap vann li bay libreri. Senpleman ou ka achte l sou Amazon 60 dola ameriken. E se pa milye li vann sou Amazon. Se vodouyizan k ap achte l fè vodouyizan kado. Jodi a se pa pou vann li ye, se pou Reba li ye, e se Reba k pral fè nou kado l. Se pou sa liv nou an rele Ati Sole. Sole. Ati Sole. Se chèf solèy la. Menm jan nou di Atibonit. Konbyen moun ki ka di nou la nan lang fon sa sa vle di Atibonit? Atibonit sa vle di se pi gwo rivyè gen nan peyi a. Lè nou di Ati nasyonal, se chèf siprèm vodou a. Se sa Ati a vle di, Ati Sole, Ati Danyi, Ati Souloko. Se lwa sa a ki transmèt pouvwa bay pou moun yo pran ason. Depi nou tande yon bagay gen Ati ladan l, sa vle di chèf. Menm jan an tou, nou kapab di pap la se yon Ati. Menm jan an nou kapab ta di, olye nou ta di Kadilak chip li nan bwa, nou ta kapab di se Ati vodou, se Ati pwotestan an. Ati katolik la, paske l se chèf katolik la. Se sa mo Ati a vle di. Ati a vle di pye mapou a ki la, ki pou pèmèt ti pye bwa k ap leve yo, pou solèy pa touye yo. Perèz ki nan vodou a, ki kote l soti? Èske l egziste vrèman? Wi! Se perèz sa a menm ki egziste anndan vodou a. ki fè nou te arive Ki fè nou te arive bat lame le pi pwisan du monde, lame Napoléon Bonaparte. Yo fè manman ak papa kanpe epi frè ak sè ap kouche ansanm devan yo konkistadò yo. Pou nou te fè yo kite lil la pou yo te pè, nou te oblije touye yo epi menm manje vyann yo al nan vant nou. Granparan nou yo. Men jodi a nou nan venteyinyèm syèk, gen Nasyonzini, gen konstitisyon, gen lajistis, kèlkezanswa ongan k fè sa, se pou n al pote plent nan tribinal pou n al reponn kesyon lajistis. 13 fwa yo dechouke Wonga ak Manbo, yo touye plis pase 15 000 Wongan. Paske yo te panse Wongan yo t ap manje moun. Men mo dyab vle di fòs, pouvwa. Pa egzanp, ou di, Pitit mwen an tèlman byen etidye, li gon fòs dyab, li gon pouvwa dyab. Se fòs dyab la vle di. Mwen pa konnen konbe moun mwen touye deja. Lè w gade moun a je w, Ou fè manti sou yo. Ou ba yo kout lang. Se touye w touye yo. Lè w ap pale moun bò lakay ou mal, se touye w touye yo. Lè madanm a mouche marye, ou pase w pran pòz ongan w pou w pran yo, pou w pran fi a pou w al fè lanmou avè l, pou w di l se dyab ou al tou kouche avè l, se touye w touye fanmi an. Men Sambael poko janm pran pwazon pou l touye yon moun, paske chak moun ki sou tè a reprezante yon lwa, lè w touye yon moun, ou touye pwòp lavi pa w. Konsèy n ap ba ou, lè yon moun gon pwoblèm avè w, pa janm touye l. Paske jou w touye yon moun, jiska katriyèm jenerasyon w ap peye sa. Bòkò, kòm mwen, bòkò pa bay definisyon ongan, onsi, onfò, ounyon, ongènikon, men se de menm mo ki egal menm bagay. Ongan e bòkò, sa vle di se menm bagay. Men nan lang King Kongo nou di bòkò. M pral kay yon bòkò, m pral pot kò m bay ongan an pou l wè si l ka swanye m. Se sa k fè m pral kay yon bòkò. Men hongan, li menm, li gen definisyon e etimoloji, e se sa k fè kounye a se mo hongan pou nou itilize, paske nan hongan nou jwenn honfò, honsi, honyò, hongantye, elatriye. Premye volè a se paske m pa santi pye m atè, m pa konn ki lang yo pale, m ta renmen konnen ki lang vodou a li menm li pale. E dezyèm kesyon an, èske gen yon relasyon antre vodou a e legliz katolik? Èske lè yon moun mouri yo di yo toujou yo konn leve moun mouri? Kòman pwosesis sa fèt? Pwosesis leve moun èske se vre ebyen si wi kòman li fèt? E dezyèm bagay yo konn di ougan oubyen bòkò yo konnen anba lanmè kòman pwosesis anba lanmè a kòw ki chemen ou pase pou al anba lanmè? M ap mande Ougan Sambael pou l kapab di nou ke kisa Abwètò a oubyen bwètò a ye. Epi twazyèmman, ou di ke lanmò siyifi lavi pou nou nan vodou an. Ò, mwen menm kòmansman lavi ki vle di lavi. Wi, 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 c'est bien, c'est bien. Ò, mwen menm nan sektè kote mwen ye, mwen di lanmò senbolize lavi pou mwen, daprè jan ke mwen konprann li. Alò, koulye a, m ta renmen nou menm, nou ede m konprann pi klè lavi pa nou an, kòman nou rejwenn lavi pa nou an atravè lanmò a. Jan w te di talè a la pou yo pa anvayi sektè vodou an, kisa nou kapab fè pou n derasinen fenomèn zonbifikasyon an, espesyalman ann Ayiti, ki se yon viris, yon pè pou sosyete a? Nou menm, kòm kretyen, nou menm kòm legliz militan, n ap viv pou Jezi e avèk Jezi, paske nou espere lè n mouri, nanm nou pral jwenn Bondye, nou pral jwi yon lòt lavi, e lavi nou, nou espere l ke nan syèl la. E nou menm ki nan vodou an, kisa lè n mouri n ap espere e ki kote nanm nou pwale repoze? E èske nou panse nou pral viv menm lavi avèk moun k ap tann retou Jezi? Aprè lanmò nou, ki lavi n ap tann ankò, nou menm nan sektè vodou an? Kesyon pa m nan se sou mond mistik y ap pale souvan la. Yo di nou gen yon mond envizib ki twouve anba dlo, gen youn ki twouve nan lespas. Si se vre, kiyès nan yo ki chèf lòt e ki kote syèj la premye a ye? Dezyèm kesyon, souvan nou tande ap pale de relijyon masonlòj. Èske genyen yon diferans antre mond envizib n ap pale e vodouyizan e mond masonik la? Si genyen, fè pou nou eklèsisman. Mèsi. Moun ki mouri nan vodou yo trè souvan yo di si yo antere yo san yo pa dekanzo yo, li ka koze. Desounen, bon, ok. Sou fenomèn desounen an, m ta bezwen yon ti esplikasyon sou li. Epi lòt kesyon se sou medsin tradisyonèl. M ta bezwen yon ti esplikasyon sou enfizyon epi dekoksyon. Premye moun ki pote tanbou a rele Lenba. Lenba. E dezyèm moun nan se desandan Lenba, yo rele l Boukman. Tanbou sa a ki fèt konsa a, li pran nesans 14 out 1791, lò seremoni Bwa Kayiman an, nan rit Petwo a. E paske se lè sa yo ta la tanbou sa a. Tanbou ki gen kòn nan, li egziste plis pase 300 000 ane. Se yon orijin Ouidah oubyen Dabome. Se sa yo rele Ouidah, se kote la porte de non retour, kote ke yo t ap pase a esklav yo. E se la k bay rit Rada a, ki gon ti zòn ki rele Alada. Alada, se la nou menm oungan nou di lè nou mouri nou pral Alada. Paske Alada gon lak dlo, lè oungan mouri yo di l tounen an Afrik. Paske l pa kwè l pral nan paradi. Li pa kwè l pral jwenn Bondye. Men l tounen Alada. Kòm nou te vin la antanke esklav, e lè nou mouri n ap tounen nan peyi nou Lafrik. E se sa k rezireksyon ongan an ak manbo a. Moun ki t ap travay nan chan yo, chak fwa yo te jwenn avèk konkistadò yo oubyen franse yo, e kounye a yo di moun sa yo enben se yon chanprèl, moun sa yo ye se yon bizango, paske se te leswa yo t ap mache yo t ap fè l. Makaya, gen wongan makout. Se yon moun ki mete yon valiz sou do l ki soti nan sid pou l vin nan nip. E sou tout wout la, tout moun li rankontre k malad, l ap ba yo fèy pou yo bouyi pou yo bwè. Lè sa a, yo di l se yon ougan makout. E nan lanne 1957, Divalye di moun sa yo te tèlman itil peyi a nan bay moun yo te, tizàn, enfizyon, maserasyon ak dekòksyon kataplas, li moute yon sosyete k rele Makout, VSN, Sekirite Volonte Nasyonal. E se ti makout sa yo, oubyen makout yo pase nan dlo a. Ougan chanprèl la, m sot di w deja, se moun ki nan rit Bizango k t ap kenbe moun, touye moun alepòk. Malfèktè a, se moun ki nan vodou a. Li menm ki itilize vodou a pou l fè mal, swa paske gen yon pwoblèm sosyal oubyen yon pwoblèm ekonomik, e l tou antre nan malfèktè, e chak fwa l fè yon bagay mal, pou yo felisite l, yo di se yon malfèktè li ye paske sa l fè a, li fè yon bagay ke lalwa pa aksepte. Sètadi se yon bagay inakseptab, imedyatman yo rele l malfèktè. Lè nou mouri, nou gen yon vi nou pral jwenn Jezi ki nan syèl la. Nou menm vodouyizan, lè nou mouri nou pa pral jwenn Jezi. Si Sanmbayèl mouri li pa pral jwenn Jezi. Paske lè Sanmbayèl mouri, l ap retounen an Lafrik. Tounen an Lafrik sa vle di retounen anba dlo. Poukisa? Mwen pran nesans nan dlo. Pou manman m fè m. Nan tout rechèch nou fè anndan vodou a, fò l kase lwezo oubyen kase lezo. Se yon dlo l pouse nan bòbòt li pouf! Ki pèmèt bòbòt la mouye, ki fè l vin elaji, ki fè m soti. E lè m mouri, se nan menm dlo sa a yo pral plonje m anba dlo, nan yon kivèt dlo oubyen yon basen dlo oubyen nan lanmè pou m retounen ankò aladan. Nou pran nesans nan dlo e n ap tounen nan dlo, selon kwayans ansestral la. Yo pale nou de mond envizib, e si l egziste vre, ki kote li ye? Èske se anba lanmè a? Ebyen, sanble se kote Sanmbayèl prale a li ye wi. Anba dlo a. Ebyen, òmòn ki nan tèt nou an, silojis nou yo ki nan tèt nou an, la de panse ongan an, selon sa, ebyen, pè a sot di nou talè a la, ou p ap ka retire kwayans ansestraux sa a nan tèt mwen. Òmòn mwen an fè m kwè moun ki anba dlo a, fòk se anba dlo a pou w rive pou w jwenn li. E sèl jan pou w jwenn li anba dlo a se lè w mouri. Sètadi moun ki vivan p ap konn sa k ap pase anba dlo a. Poukisa yo toujou itilize vodou pou fè mal? Se pa vodou sèlman yo itilize pou fè mal. Yo itilize pwotestan pou fè mal. Lè pastè a pran bib li, li kòmanse di sòm ladan l. Epi l mande fidèl li yo pou yo met sann dife, pou yo mete sak, pou yo kouche, pou yo lonje. Ebyen, moun sa a, nenpòt malè kapab rive l selon kwayans espirityèl yo. Lè sa a, s on mal pastè a fè. Lè w pran foto manman w, foto papa w, w al devan katredal, w al devan Sen Pyè, Sen Jid, ou di man, papa Sen Jid, men manman m pati Nouyòk, li pa janm wè m, li pa janm mande pou mwen, mwen mande w pou l tounen, s on mal ou fè. Paske, ou panse lè moun yo rive Ozetazini y ap travay, yo gen lajan? Moun yo Ozetazini an, yo pi pòv pase moun k ap viv Ayiti. Paske yo pa voye kòb ba ou, tèt ou cho, w al priye nan pye sen an. Ebyen, sen an, w al priye nan pye l la. Li gen yon aspè espirityèl, paske l genyen menm òmòn nan yo sot di nou la talè a la a, ki nan tèt ou a. Sikolojikman, pandan w ap pale avè l, ou ka wè sen an leve men l, l ap. ki pral fè l genyen sa yo rele yon fòs mistik, yon egregwa. Egregwa pral ogmante kòm pouvwa e tout moun k al priye ladan l, y ap jwenn benediksyon yo. Pwoprèman di, ou kapab pran tab sa a, chak jou, ou vin met ajenou devan tab la, epi yon jou w ap vin devan tab la, met ajenou, w ap tande l di, Qu'est-ce que vous faites là? Que voulez-vous? Se òmòn ou yo, òmòn ou yo ki pral pèmèt sa. Lave panse w. Sa nou rele silojis yo. W ap tande tab la di w, What? Que tú quieres? Que tú quieres? Que quieres? Tú quieres hablar conmigo ahora mismo? Dímelo! Enben se tab sa a, paske òmòn ou yo, silojis ou yo, sa yo montre nou la nan filozofi, ebyen ou tèlman panse, ou tèlman chache, ou tèlman fouye pou n ale pi lwen, ou kapab pran chèz la. Ou pa al devan chèz la. E bon jou chèz la di, Ogou a o mwen blese. Fè o mwen blese. A blese, m blese. Mwen, se ou menm ki fè chèz la konsa. Nou salye tout zanmi ki ap swiv nou alawonnbadè e zanmi ki deja branche nou sou 7 milya de 7 milya de vwazen, nou kapab di, non pa mwen se Wongan Sambaèl, m ap dirije Sesil, Sant Edikasyon Kiltirèl Entènasyonal Lar Eksperyans Petyonvil Montay Nwa, e nou nan Pandyasou, kote ke mwen menm Wongan Sambaèl, mwen te patisipe nan yon kongrè ki se 25 èm anivèsè Reba, li menm li t ap fè nan Plato Santral nan Pandyasou kay Frè Aman, kote nan kongrè sa a, ebyen te genyen tout tandans relijye ladan l. Ebyen, kisa kongrè a te ye? Se te yon kongrè pou nou met tèt nou ansanm. Yon kongrè pou nou mete aksan sou kesyon pwoblematik peyi a, vyolans k ap fèt anndan peyi a, vyolans ki gen nan vodou a, vyolans nan pwotestan, vyolans nan katolik, nan mizilman, Temwen Jewova, boudis, ebyen Reba se yon egzanp vivan ki montre ke yo menm antanke legliz katolik, jodi a yo fòme yon rezo ekimenik biblik Dayiti, kote mwen menm antanke wongan, bagay nou pa t konn janm wè, nou konnen valè fwa wongan dechouke 13 fwa pa sektè relijye a, ebyen jodi a ou wè wongan chita avèk pastè, avèk pè, pou nou menm pou n ap brase lide. M kwè w ap swiv e w te swiv ebyen konferans sa a, kòman mwen menm Wongan Sambaèl mwen te patisipe ladan l, e se yon kontantman pou nou, e n ap pwofite di tout moun mèsi ki t ap swiv nou sou Instagram, sou Google, Twitter, Facebook, elatriye, ebyen an nou wè kòman nou kapab mete nou ansanm pou nou viv nan lapè, paske peyi sa bezwen lapè, pou nou viv nan linyon, nan tèt ansanm, nan lespri patriyotism, nan lespri patri patriyotis e dapatenans. Bondye se papa nou tout. Jezi se te yon nonm ki te bezwen lapè. Ebyen si Jezi te bezwen lapè, lwa yo pa gen lòt bagay yo bezwen tou, yo bezwen lapè. Yo di w se dyab, bliye pawòl dyab. Yo di w se lougawou, bliye pawòl lougawou. Men sa ki enpòtan an, se moun ki bò kote w la ki enpòtan pou ou. Ou pa bezwen konn relijyon l, ou pa bezwen konnen ideyoloji l, men se sa k pou prime pou nou, se tèt ansanm nan, se lanmou an, se manje youn ak lòt. Ann sispann kraze peyi sa a. Ann sispann touye frè nou. Ann sispann touye sè nou pou peyi nou an ka bèl. Pa wè prezidan an li poko ba ou bagay pou l ba ou, li poko fè sa pou l fè a pou al kraze peyi a. Prezidan an prale. Lekòl nou yo ap rete, inivèsite nou yo ap rete, bis nou yo ap rete. Polis nasyonal la se frè nou, pa touye l. Polis nasyonal la tou dwe pran egzanp de Reba a pou l konprann ke prezidan w avè l la, ou la pou w sèvi e pwoteje. Pwoteje popilasyon an. Paske lè prezidan sa a pa la, w ap toujou a popilasyon an. E n ap pale espesyalman avèk chèf de lapolis la, mesye depite ak senatè yo, fò nou konprann peyi sa a se pou nou. E mesye direktè jenero yo, peyi a se pou nou. Minis yo, peyi a se pou nou. Premye minis la, peyi a se pou nou. Prezidan de la repiblik la, Jovenel Moïse, peyi a se pou ou. Ou mèt fè sa w vle, w ap toujou rete nan peyi a. Pitit ou ap vin nan peyi a. Madanm ou ap viv nan peyi a. Nou tout dwe mete nou ansanm nan respè pou nou viv youn ak lòt. REBA, Rezo Ekimenik Biblik Dayiti, Pandiasou, Rongan Sambael, ki t ap bay yon konferans sou sa nou rele Vodou. Vodou a li menm ki genyen yon pakèt branch ladan l, ou t ap swiv e ou konprann jodi a nou tout fè yon sèl nan yon sèl vè dlo. N ale, n ap tounen a la pwochèn, tchaw tchaw ak yon pi bon emisyon pase sa. Ale babay!